June, ou konn sa k pase? Jodi an la, se premye janvye 2023. Wè, m ap koze avè w lontan. Jodi an la fè m 1 an depi m ap koze avè w. 1 an 6 mwa depi m ap koze avè w. Ou pa janm vle reponn mwen. Ebyen cheri, jodi an la, reponn mwen non bebe. Ok Toli, m konprann ou. Kòm w ap koze avè m lontan, jodi a, nou deside renmen. Ebyen cheri, e pa konsa. E pa konsa yo konn di moun renmen. Sa k fè sa? E pa konsa. Menm yon ti prèv. Oh, ah cheri, menm yon ti prèv ou ta ban mwen? Ok Toli, nou renmen. Manman! Ok cheri, kòm kounye a nou renmen, m panse kounye a w ap fè yon ti chante mwen pou koup lan ka beni pou 2023. Cheri, m pa gen bèl vwa cheri. Ah, m pa gen bèl vwa. Ah cheri, chante non e pou koup lan ka toujou. Pèp ayisyen nou pral kriye. Bagay la pral grav. Ane 2022 a ale. E ladann mwen te ye. Kounya se 2023. Se la m ye m ap gade. Mastibasyon pa gen anyen. Bondye fè m pa t ladann. Twa kat fanm pa gen anyen. Bondye fè m pa t ladann. Manje kay moun. Talè cheri. Mizik la gon erè ladann. Manje kay moun pa gen anyen. Ebyen m ap pwofite. Oh Toli, ou pa janm kite visye a, te yon ti chante m tou fè m ou ki t ap met manje ladann. Ebyen cheri, depi lè m ap koze avè w m visye. Kounya la, ou fin renmen avè m la, m pa ka ap trayi visye pou ou. Letènèl, m pa manje pye moun, Letènèl. Sa m fè moun yo, Letènèl?